Bonjou klas! Jodi a m ap anonse nou ke nou p ap fonksyone nan lekòl la. Nou tout ansanm nou pral soti, nou prale nan ekskirsyon. Kiko, ki bò mèt la di l ap mennen nou la? M pa konprann kote l di l ap mennen nou an non, kòm se ou k pi fò, ban mwen ti eksplikasyon non, ki bò l pral mennen nou la? Misye pral kraze peyi a. Ah, granmoun, menm sa w pa konprann tou? Ebyen, mèt la di l pral mennen nou nan krèy. M pa konprann pi rèd non, Kiko. Ki bò k rele konsa menn? S on zòn? Kiko ak tout enbeslen, dekwè m di nou konsa depi m nan klas la m ap pale se pou nou fèmen dan nou, nou pa konn tande? Mèt Sonèl e pa mwen menm non, e enbeslen wi ki chita la nan kò m l ap pede di m o wi, olye pou ta mennen nou nan ekskirsyon, poukisa w pa mennen nou nan krèy pito? Kisa? Gad kijan yon ti granmoun pèvès mesye. Bon Kiko apa w ap antrave m. M pa menm konn ki bò kote a ye menm kounya la ou di se mwen menm ki di pou mèt la ta mennen n ale poukisa w ap fè m sa menn. Bon di m ap antrave w epi w te di m ou pa konn sa k rele krèy la hein ou renmen anmède m twòp m ap mare pye w menm. Fè vit lepè, pase devan pou vin eksplike m kisa ki rele krèy la paske mwen menm konnen isi a se pwofesè m ye, se lekòl m ap fè isi an, se pa jan de leson sa m konn montre nou. Leson m montre nou yo nou pa konnen yo. Kounya gade de ki sijè n ap pale. Fè vit granmoun, avanse devan, vin eksplike m kisa k rele krèy la. Epi timoun kòmanse prepare nou paske n ap deplase a 8 è 67. Bon Kiko nan kisa w lage m la kounya? Ou pa dwe fè sa non menn, w ap gen madichon granmoun nan dèyè w wi. Pèp ayisyen nou pral kriye. M ap gen madichon granmoun nan dèyè m. Men w genlè avèg wi. Ou pa wè mwen menm pou kò m s on madichon. Madichon e kouri ap kouri pou mwen wi. Men mwen wi mèt Sonèl. Wi, lepè, jodi a p ap gen resitasyon non, men ou menm avèk nouvo leson sa m tande w vini nan klas la w ap pale de li a, m ta renmen pou w resite l ban mwen. An avan, fè vit, eksplike m kisa ki krèy la, paske talè la nou pral deplase, nou pral soti. Fè vit. M pa konn anyen nan bagay konsa non mèt Sonèl. Se kote w te di w ap mennen nou an wi, m pa twò konprann, m te di Kiko pou l ban m yon ti eksplikasyon. Kounye a l di m konsa e la w ap mennen nou, m pa konn anyen non mèt Sonèl. Bon w pa konprann sa m te di a epi kounye a se Kiko w ap mande eksplikasyon, se Kiko k pwofesè isi a? Hein? W ap pase m nan tenten bòs. Enben oke mèt Sonèl, m p ap fè sa ankò. Silvouplè tou eksplike m kijan kote w ap mennen nou an ye, kijan sa rele? Enben oke enbesilyen papa klas, m ap eksplike w. Mwen te di klas lan ke m ap mennen l nan ekskirsyon. Ekskirsyon an, sètadi nou p ap fonksyone nan klas la, nou prale a leksteryè. Nou prale vizite des lieux, nou prale dans des endroits ke nou pa t konnen pwobableman, pou nou kapab vizite e n ap pase jounen lekòl lan konsa. Oke? Oke, mèsi pou eksplikasyon an tande. Mèsi mèt Sonèl cheri. Ey granmoun kontwole bouch ou tande, poko janm pèmèt ou rele m cheri ankò tande, ou pral rele m manman w cheri, pa vin pa pa pèmèt ou rele m cheri ankò, al nan plas ou. Ou wè kijan w ye Kiko, e ou k lage m nan zen sa wi, m santi tout trip mwen ap bouyi la. A bon antandè sale, bagay la pral grav. M santi twalèt kenbe m. Ayayay, w ap rap la. M te di mèt la pou l leve w kote men w pa t dakò. Enben kounye a w ap wè pou w ale pou kò w. Oke timoun nou pral deplase. Avan tout moun deplase, ranje valiz nou, mete l anba ban, paske n ap fèmen l nan klas lan lè nou tounen, n ap pran valiz nou. Ban m fè kèk verifikasyon pou nou avan nou deplase. Ey, popo tèt glasi, a pa mwen depi m maten w vin nan klas la ou toujou tankou dan devan, epi m wè al chita jis nan kwen dèyè a, m santi fò ta di w gon bagay w ap kache. Fè vit bòs, avanse vin chita devan pou m ka wè sa w ap kache a. M sispèk ou. M sispèk ou lontan wi. Fè vit bòs. M pa gen anyen m ap cheri non mèt Chonyèy. Fè vit avanse devan. Pèp ayisyen nou pral kriye. An, kòmsi popo tèt glasi, se sa w t ap sere depi m maten k fè w al kache nan kwen dèyè a, tout rele m ap rele w vin devan w pa vle vini an? Franchman Popo, zen sa twò bèl, m pa ka kenbe l pou kò m. Fè vit pase devan pou klas la ka wè w, fòk tout klas la konn zen sa. Aprè sa, fòk nouvèl la gaye al jwenn tout pèp la paske ou menm ou twò funny. Tanpri mèt Sonèl, piga w fè m pase devan, timoun yo pral griyen dan sou mwen wi mèt Sonèl. Bon w vin lekòl la tankou yon komedyen pou yo pa griyen dan sou ou. Fè vit vin devan papa. Ok, kounya eksplike mwen e eksplike klas la poukisa se yon gwo jip long ou pran w mete sou ou pou w vin lekòl la jodi a. Paske w pase moun nan tenten twòp isi a. Enben, se pa fòt mwen non ki fè w wè se sa m mete jodi a. Se paske pantalon m nan chire nan fouk. Kounya la, akoz pantalon m nan chire, m pa t ka mete l, paske lè m mete l, li fè ti koulout mwen soti deyò. Kounya la, m prete yon jip manman m pou m te ka vin lekòl la wi, mèt Sonèl. Tande istwa nan ti tèt lekòl mezanmi, mesye wo! Men m pa kwè m ap ka chape avèk nou non isi a. Sa vle di pantalon chire nan fouk pou kapab vin lekòl la se jip manman w ou oblije prete pou met sou ou pou vin lekòl la Popo. Kòmsi w pa gen papa ou ta prete yon pantalon papa w pito. Gad istwa misye avè m mesye. Kounya eksplike m non, piske se jip manman w ou mete kounya la e kilòt manman w ki sou ou la tou? M di eh! Misye pral kraze peyi a. Non, manman m pa gen kilòt non mèt Sonèl, m oblije prete pa ti sè m nan. Apa nou soti pou nou kraze jounen ekskirsyon an nan men m mezanmi? Rete! M pap ka soti non mèt, m pa vle pou moun yo griyen dan sou mwen nan lari a. M ap rete nan lekòl la tande mèt silvouplè. M pral lakay mwen lè l fè nwa pou moun pa wè m. Bagay la pral grav! Apa misye di m ni pa prale, an kijan w pa prale a? Kòman ou prale menm bòs? E wè, anplis ke w prale w ap pran devan, w ap mache devan pou tout pèp la wè w, w ap mache devan bòs. Ok timoun nou pral deplase paske men lè a gentan rive. Li gentan 8 è 67 avèk demi minit epi kèk ti bout segond. An avan. Nou ap mache de pa de. Piga n al fè bourara nan lari a si w konn se ti kolonn kabrit pou machin al pase sou fresi nou nan lari a sou kont mwen. Silvouplè. Ok? De pa de. E kòm mwen te deja anonse l, Popo tèt glasi avèk jip grann ni ki sou li an ap pran devan. Popo, ti jip sou ou a mennen fò sanble avèk grann mwen. Fè espè w tande ti gason ap anmède m, m ap pote mèt la plent pou ou tande. Mesye o, gad logo on jip sou nèg la mesye. Men yo ranse a figi moun wi mesye, nèg sa yo pi komik ke komik kreyòl wi. Hey, enbesil lè wap swiv byen menn ou pa wè nèg yo sanble mesye e madam. Anplis de sa ti jip la tou chire sou misye wi. Ansèyman ki gon m tande sa w di a fè espè w tande menn. Pèp ayisyen nou pral kriye. Men ti mesye fèmen dan nou nan lari a non oh oh Nap mache nou chita nap pede pale nan lari e plen mouch kap vole. M poko ka konprann kisak fè poko ka gen detwa grenn ki fè baskèt anndan bouch nou.